Byenvini tout moun sou chanèl sa, non pa m se Bill, sa se Ann Pale Money. Nou wè deja plizyè videyo ke nou fè nan seri ke n ap pale w de dwa ke w genyen antanke kontribyab si w nan sistèm ameriken an. Ebyen, n ap kontinye nan menm seri sa. Men, anvan nou kontinye, m ap raple w ke w genyen 5 aktivite pou fè. Premye aktivite an se videyo sa ke w ap gade a, w ap gade l jiskaske l fini. E yn fwa ke w gade l jiska lafen, w ap kapab fè dezyèm aktivite an, ki se w ap kite yon kòmantè anba videyo an pou di nou kisa ou remake nan videyo ki enteresan, ou ankò kisa ke w ta renmen nou amelyore pou n pote pou ou bokou plis. Paske objektif lan li pa lòt, se kreye yon kominote an kolaborasyon avèk Hafali e Slingshot Management Services nan platfòm sa a kote w ap gade nou an ki se HOV TV. Pèmèt ke ou menm ki fèk vini nan peyi an, ou ankò ki te la deja, ki bezwen yon akonpanyman, ki bezwen konprann pou nou viv yon lòt jan antanke imigran ayisyen. Twazyèm aksyon, se yn fwa ke w kite kòmantè a, ou gade jiska lafen, ebyen ba nou yon ti pons, yon ti like, yon ti pous anlè, thumbs up, pou di nou ke ou apresye sa n ap fè a. E yn fwa sa fèt, n ap pase a katriyèm nan, ki se pataje avèk yon zanmi, pataje avèk yon fanmi. Petèt ke ou pa yon imigran, ou pa nan kominote ayisyèn nan nan Long Island, ou pa menm Etazini. Men, kèlkeswa kote w ye an, ou gen yon fanmi, yon zanmi, yon moun ke w konnen ki li menm ap viv Etazini, ou ta renmen ede, ou ankò ki genyen entansyon pou vini, paske nou konnen gen anpil pwogram, genyen rezidans, gen tout bagay ki pèmèt ke moun yo kapab vini, yo imigre, yo vini Ozetazini. Donk, pataje videyo sa avèk moun sa yo, pèmèt ke yo konnen sa ke HOV TV ap fè, sa Hafali avèk Signet Management Services ap pote nan kominote a. Donk, yon fwa ke w pataje, ou menm, ou sipoze tou pou ke w konnen kisa n ap fè, videyo k ap pibliye sou chanèl lan, ebyen, abòne. Abòne a tout kote ke w ap swiv nou. Pèmèt ke ou rete konekte a HOV TV, pèmèt ke ou rete konekte ansanm avèk nou, yon fason aske chak lè videyo sòti, pou se premye moun ki jwenn li. Non sèlman w abòne, men ou klike sou klòch notifikasyon an, mete li sou tout, pèmèt ke yon fwa ke yo pibliye l, ke w jwenn li. Donk, yon fwa ke 5 aksyon sa yo fèt, n ap di w mèsi, e si se premye fwa w ap gade nou, ou fèk vini, ebyen, byenvini. Donk, jounen jodi an, nou ap kontinye nan seri kozri sa a sou dwa kontribyab yo. E pa bliye, nou te wè anvan dwa ke w genyen a enfòmasyon, dwa ke w genyen pou ke w gen yon sèvis de kalite, dwa ke ou genyen pou w pa peye pi plis pase sa ke w dwe an. Fò w peye egzakteman sa ke w dwe an. Ebyen, jounen jodi an, mwen te pwomèt ke m ta fè yon videyo nan chak dwa yo, ebyen, mwen remake genyen 3, 4 dwa ki ka konbine ansanm paske yo genyen yon koneksyon antre yo. Premye an se dwa ke w genyen pou fè objeksyon. Dezyèm nan ki se dwa pou konteste. Twazyèm nan se dwa pou ke yo ba w yon fèm konklizyon sou ka w lan. Epi katriyèm nan se dwa pou pran yon moun pou reprezante w. M twouve li nesesè pou nou pale de tout sa yo ansanm, paske si n ap fè yon travay ki ap pèmèt ou menm pou konprann, pou ka aprann, e aprann pou pi byen konprann, e yn fwa ke ou antre nan sik sa, aprantisaj e konpreyansyon an, wa ka entegre w nan kominote kote w ye a, sa w ap plante. E si w byen plante, wa ka donnen. E se sa nou bezwen. Nou bezwen yon kominote kote ke imigran yo, yo plante e yo donnen. Egzanp, imigran endyen yo, yo se minorite Ozetazini, men se kominote ki pi rich. Poukisa? Petèt paske se y aprann konn kominote a, yo konn kijan pou ke yo pran sa ki bon e yo marye l ak sa ki bon nan kilti pa yo pou ke yo avanse. Donk, san pli tade, An nou antre nan dwa nou genyen pou jodi yo. Pa bliye n ap wè 4 e yo makonnen ansanm. Ann pran premye an, m ap pran, m ap prale pran nevyèm dwa a, m ap pran l an premye. Dwa pou ke w genyen yon reprezantan. Anfèt, si ke gen yon desizyon ki pran nan IRS, ou sou ka w, ou dimwens y ap odite w, ou gen dwa pou genyen yon reprezantan. Sa ap fè sijè yon lòt videyo pou nou wè ki moun ki ka ofisyèlman reprezantan w. Ou ka reprezante tèt ou tou, men ki moun ki ka reprezantan w. Donk, IRS ba w dwa sa a, ou kapab genyen yon reprezantan. Donk, yon fwa ke w gen reprezantan sa a, l ap kapab travay avè w pou ke l reprezante w devan IRS. Donk, yon fwa ke w konnen w gen dwa sa a, donk, nou pral wè ansanm yon lòt dwa ke ou genyen, ki makonnen avèk dwa ke w genyen reprezantan an. Dwa ke ou genyen pou ke IRS trennen w nan yon fowòm ki endepandan. Yes! Ou gen dwa fin, IRS gen dwa pran yon desizyon sou yon ka, epi ou ale pi lwen. Donk, ou gen dwa pou ale nan fowòm endepandan pou ke yo diskite sou ka w la. E se yon etap ke li ye. Premye etap lan, pa bliye, nou sot wè nevyèm dwa ki se dwa pou ke gen yon reprezantan. Nou pase sou dwa pou ke ou antre nan yon fowòm ki endepandan, ki se li menm senkyèm dwa a. Sizyèm dwa a, nou pa pran l, nou pral wè katriyèm dwa a. Dwa pou ke ou fè objeksyon. Yes, ou gen dwa fè objeksyon sou desizyon ke IRS pran. Donk, ou refite desizyon IRS pran, ou vini avèk dokiman. Donk, objeksyon ke w fè a, dwa sa a ke w genyen pou fè objeksyon. Donk, avoka w la, ansanm avè m, objection votre honneur. Donk, ou kapab bay plis dokiman pou kapab ranfòse objeksyon w lan. E ou dwe resevwa yon repons de IRS. E si ou pa dakò ak repons sa a, ou gen dwa pou konteste desizyon an. Yes, ou gen dwa pou konteste. E se lèske desizyon sa a li ap konteste an, ou gen dwa tou ke pou, so, yo gen dwa tou lè y ap pral diskite desizyon sa a ke w konteste an, ke l fèt nan yon fowòm ki endepandan. Donk, ou ka fè apèl. E apèl sa ke w fè an, ba w dwa sa a, e yn fwa ke ou jwi de tout dwa sa yo, ebyen, IRS dwe pran yon konklizyon, yon fèm konklizyon. Donk, ou gen dwa a sa. Ou gen dwa ke IRS ba w yon fèm konklizyon. Pa kesyon ke desizyon an pa klè. Pa gen anyen ki klè. Donk, jounen jodi an, ou konnen tout bagay klè, demen si Dye ve, yo retounen nan menm bagay la. Non, fòk yon fèm desizyon ki pran. Donk, ou gen dwa a sa. So, n ap wè poukisa m di ke tout dwa sa yo, yo makonnen. Donk, jounen jodi an, nou sot fè plizyè kou la ansanm pou nou wè plizyè dwa e kijan yo entèkonekte. Dwa ke ou genyen pou fè objeksyon, dwa ke ou genyen pou konteste desizyon ke IRS te pran, dwa ke ou genyen pou ke IRS li menm ba w yon fèm konklizyon sou ka w lan, e dwa pou ke ou gen yon moun ki reprezante w nan tout pwosesis sa a. Donk, jounen jodi an, nou sot wè ansanm 4 dwa nan 10 dwa yo. N ap kase randevou pou yon lòt seri ankò pou nou pale w de rès dwa sa yo anvan nou klotire Ann Pale Money sou dwa kontribyab yo. Non pa m se Billy e w ap koute Ann Pale Money sou HOV TV, yon seri de videyo ki posib avèk Hafali e Slingshot Management Services. À la prochaine.